Kesyon de nou se pwotestan n ap ret la. Mete nou sou ran nou pou yo vin manje nou. Nou pa bezwen fèmen pòt kay nou ankò. Paske menm lè nou fin fèmen l, depi zenglendo ap pale nan lakou a, pise nou pise sou nou. Yon vakabon ap vin monte lakay ou, si l konnen lè l frape pòt la, bow, bow, w ap mande kiyès, l ap di se zenglendo, epi w ap di l antre, l ap ret nan wòl li. M konn sa pou m fè, e nou chak la konn sa pou nou fè. Pyè pote yon epe pandan yon pakèt bann tan. Jezi Kris te wè l avèk epe a, li pa janm di l jete l. Li pa janm di l al depoze l yon kote. Li pa janm di l ou pa ka sèvi avèk li. Menm o dènye moman, lè Pyè koupe zòrèy Malkis, li di Pyè, remets ton épée au fourreau. Li pa di l jete l. Toutotan nou ret la tankou yon pakèt bannann mi, dan pouri ap toujou fin devore nou. Gon lè k rive, se pou sosyete sivil konsyan an kanpe pou l di non, nou p ap kite moun fè sa yo vle avèk nou ankò. Yo di pastè sa a, menm lè l monte sou chè a, l monte avèk yon 9 milimèt sou kote l. Ki kote nan Labib ou wè m pa gen dwa fè sa? Jezi Kris pa t toujou a Pyè, Pyè pa t toujou gen epe l bò kote l. Ki pwoblèm ou a 45 mwen an? Bon, men m ret la tann, men mwen m pare.